Nèg ki anwo a. Nèg ki anba. E sa k nan mitan. Nou ansèkle zòn sa. Bwa! Epi, mwen sèmante, m pa gen dwa rive lakay pou m pa jwenn nou chita ap tann mwen. Pa gen pitit. Pitit ou a mwen sove nan raje a anba m. Ki pitit? Pitit ou la. E pa Beya? Wi. Mwen di fè rapid, ann ale, ann ale. Ti Beya pi ka soti tout jounen l ap pwomennen zanmi, zanmi, zanmi. Beya! Beya! Beya sa l gen? Beya wi! Beya! Sa l pa leve, sa l gen? Jezi sa l gen? Beya! Tanpri cheri, leve. Beya sa l gen cheri a wi! Mezanmi anmwey! Beya! Bondye! M pa kriye non, m pa met kòm nan kòm mwen pou m leve, leve ti cheri. Leve. Ale. Ale. M ap jis mete kòm nan kò mwen pou m konnen m p ap ka ret la ankò. Talè ou di w pa bon. Pou valè mizè m pase a bwa bannann sa yo la, pou yo lage kabrit sa yo. Talè yo pral fout yon nonm afriken. Men se yo, se mwen tou. Lòt semèn nan la, se ladan, ladan, pou achte yon vye tenis, ladan pou achte yon vye sandal bay fanm nan, pou achte Nathalie menm, se sèl m gen. E la yon ane an la. E fòk li pa kapab. Oh! Monchè vye bwa nan sa yo, pou mizè m konnen m pase, e pa ti kòb non, pou machin vin avè l la pou mwen. Non, l ap koute w, l ap koute w lajan. Ou konn sa k fè jenès yo kale konsa? Yo konnen bwa bannann nan depi w chaje l konsa, yo gentan konn itilite bwa bannann nan. Monchè, e fè bon bon tabak. Monchè. Men kabrit yo lage pou ap manje non an la. Ah, malfektè wi, malfektè wi. Se pa vre non, talè nou malfektè w bezwen ba ou. Nou malfektè w bezwen ba ou. Moun nan pran dwèt nan je w. Dekwa, nan djòl ou di dekwa, lè w mande moun nan, li gentan di w konsa e malfektè w ye. Monchè, la monchè, m pran nouvèl la la, tabak la vann ane a. Sa se lòt jou la, madanm mwen pral achte 50 pyas tabak. Si sa yo wè vann a, menm ou pral tounen n pa ka plen. Menm ou pral tounen n pa plen. M ap mande kote l ale. Al kòman wi. M ap mande kote. Monchè, malfra m wè w la, bagay yo byen pase. Ou konnen ti nèg a m nan al nan egzamen an? Pou mizè m pase, men malfwa, gon grenn bagay moun pa konnen, lèzòm. Lèzòm tèlman fòkè, yo rann chen tou dèfwa. Moun nan bliye lè l te nan malsite, ou te fè byen avèk moun sa a, kounye a lè moun nan vin yon kote, li bliye sa w te fè avè l. Li bliye sa w te fè avè l. Pou ti nèg a m nan al nan egzamen an, m leve pye m al kot direktè lekòl sa a. Direktè tèlman fè m fè chen pou l ban m chif la, li pa ban m chif la. Li pa ban m chif la? Non, li pa ban m chif la. Mwen pa mele pa m, m voye l tonbe pou Bondye. Sa k pase? Avoka, hey, se mal vwat. Kòman w fè pou santi w menm? Oh, pitit, e mwen menm ki pou pale w kòman m santi menm, m sou fèy yo menm, m ap tranble, m ap swe. Antouka, m pa mal, m pa mal konpoze. Ou santi w byen konpoze? Wi, men chimi an, chimi an kraze m nèt, Lexi. M p ap ba w manti, m kanpe la. M p ap ba w manti, Lexi. Chimi an kraze m, kraze m. Antouka, m kwè. M kwè nan tèt mwen, epi tou ou konnen m kwè nan ou anpil anpil, Lexi. Ou kwè nan mwen? N ap bon, n ap bon, pa gen tenten. Bon, m panse depi Bondye bagay rete an kalm. M konpoze, m konpoze. Tou senpleman se SVT a. SVT a sa kraze m, m kite m konsa. Mwen, m panse egzamen an m pral bwè l tankou dlo. Egzamen, egzamen leta ki fasil konsa? Pou jan m wè nou t ap travay nan klas lan. Jan mwen wè depi timoun yo, depi timoun yo ap fè yon egzèsis. Pou mwen m rive, mezanmi swe wi. Men m konnen kanmenm avèk pisans papa ki nan syèl la. Mwen m p ap ba w manti cheri, ou konnen m fè w konfyans anpil, m kwè. M rele tout mò yo. Tout lwa yo. Bon, m gon lwa ki pye nan tèt manman m. Se li k Sa nou bezwen se rezilta timoun yo nou bezwen. Paske nou pase twòp mizè ak timoun. Paske timoun se tankou ti bèt yo. Ou pase mizè avè l depi l piti jiskaske l gran. Ou sa m di w la? Ebyen m al fè sa k pase. Se yon vye moso tè m te gen anba a. M al bay kenbe moso tè a. M pot kòb la bay direktè a e lè sa li ban m chif la m voye nèg la nan egzamen. N ap priye Bondye. Ou pa pèdi sa non. Son pitit ou genyen wi. Pa janm gade moun nan je non. Malfwa, moun nan pa janm leve tèt gade moun. Men m ap priye Bondye pou pitit la ta pase nan egzamen an. Pou timoun yo ta pase. Paske ou menm ou redi twòp. Ou redi twòp. Mwen loreya m ye. Loreya. Pa gen pwoblèm. Loreya. Pa kote sa, men kòman bagay yo ap bouje la? Monchè, jan bagay ap bouje la baz. Ou konnen m gen yon ti kòb. Tout espwa m se sou tabak la. Sou tabak la? Wi. Enpòtan. Paske m pa gen, non, gason a gason nou ka pale. Nou ka pale monchè. Ou voye nou de plan mal. Se ti kòb eskont. Tout wè m ap goumen avèk bwa bannann sa la, m fè tabak la. Se yon ti kòb eskont wi. Enben, sa madanm ou di nan bay sa ou menm? Non, e pa bouyay. M ap fè yon seremoni pou Nathalie a konpoze. M te la ap vin di m som, ap vin di m masabinagay. Byen ke ou te gentan pale ou fè seremoni an, men pa bliye som nan bon wi malfwa. Moun sa yo pi mal wi. Se pa vre monchè malfwa. Bon wap li som kwa si m pa ba w kiyè manje ou pa manje. Malfwa tande, Bondye ka pase moun nan pa eprèv jan l vle. Kwè nan ou bebe, m kwè nan ou epitou m kwè nan tèt mwen. N ap reyisi wi. Ou pa bezwen pè, fò nou fè paran nou fyè de nou. Fò nou fè paran nou kontan waw men. M pa ka tann kilè pou m al pran rezilta Lucie. M pap ba w manti. Wè pandan w ap di konsa, fò nou fè paran nou kwè nan nou. Mwen menm papa m mete tout konfyans li nan mwen. E mwen menm? Sa vle di fò m fè tout sa k depan de mwen, tout sa, bon, nòmalman kòm sa fèt, li deja fèt, si m ap pase, li deja pase. Si m p ap pase tou. Pa di p ap pase, pa di bagay sa non, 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 non. Kwè nan tèt ou bebe, kwè nan tèt ou w ap pase. Mwen menm, pou sa papa m fè pou mwen, epi tou pou sa m remèt ou, anfen. Anfen pa di. W ap reyisi, paske tout lè m konn, tout lè tankou m konn ap rele w pou n al travay ansanm, ou toujou wè depi m gen devwa, kit ou pa t gen menm devwa ansanm avè m, m toujou rele w pou n al travay. Talè pou jan, talè pou jan n ap travay, n ap leve chak swa, a limyè nan men nou n ap etidye, n ap fè yon pakèt sakrifis, epi pou nou pa ta pase? M p ap ba w manti, m pa konn kòman m t ap santi m. M t ap santi m p ap viv nan mond sa ankò ditou, ditou, Bethie, m p ap ba w manti. Ban m di w, wè pandan w ap di konsa ke ou gen konfyans nan mwen, mwen m pa ka di m gen konfyans nan ou non, se paske sa depase konfyans. M konnen ke w ap reyisi. Men ou pa di m konnen dènye mo a e nan men ou rete. Wi, m konnen. Aprè Bondye se Ginen yo. Fò met Ginen yo. Wi, wi, wi. Pou mwen wi, m di fi a, men ou menm gentan konnen pase tota. Sa w di la? Oh, non, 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 sa, non, non. Ban m di w bagay, ban m di w bagay. Ban m di w bagay. Ou wè nan relasyon amikal nou antre nou de, pa gen echèk. Siksè. Paske paran nou fè anpil sakrifis pou nou rive kote nou ye jounen jodi a. Sa fè n ap toujou bat. Ebyen poutèt sa pou nou pote yon bon rezilta pou li a, bebe. Vwala. Epi w ap pale, mwen cheri m kwè nan tèt mwen, bebe, di m kwè nan ou bebe. Reyisit li ye bebe. Dakò. Sa m ap. E pa sèlman reyisi nan egzamen an. M swete ke nou toulède ap pral reyisi nan egzamen an. E n ap reyisi avèk nan vi nou tou. Jan nou konn ap fè defwa ansanm. Gras pou l ba nou favè, menm jodi a. L ap fè nou, l ap fè nou. Ni Ginen yo tou, wi. Wi, wi, pou nou toujou rete soude. Pou nou toujou rete soude. Pou youn pa lase lòt. Si n ap wè li, si n ap echwe, n ap echwe ansanm. Si n ap fè, si n ap jwenn siksè, n ap jwenn bonè, n ap konn gou bonè, n ap konnen l ansanm. Bondye wè nou merite l bebe l ap ba nou l, l ap fè nou reyisi e l ap mete yon bon lajwa nan kè nou. Nou kite egzamen an de kote. Pinga tankou w ta vin jwenn yon moun ou renmen ansanm avè l, ou vin marye, epi pou pa konsidere l menm jan. Madanm ou pa gen devan, pa gen dèyè non. Mafè moute jèn. Goumen avè l, goumen avè l. Moute nan mòn, moute nan mòn. Goumen avè l pou l ka toujou. Paske lè w souvan di, lè w pa nan yon moun ou gen dwa pa wè l, men l ret yon moun sou wout ou kanmenm. Wè sa m di w la? Men pa vle di, mwen m pa di w kite chemen moun nan non. M pa di w kite chemen moun nan paske chak moun gen chemen pa yo. Wè sa m di w la? Sa vle di m nou menm nou batay anpil. Gen bagay ki pa ta rive, men nou batay pou sa n ap fè. Sa vle di mwen m te byen bezwen w la, monchè ou byen kontan. Ou di mwen ou voye ti nèg la tou pou de mwen, n ap chita pou n tann rezilta sa. Paske nou konnen, wè jou ti nèg nou ta va, menm ti nèg nou ta va fè m ap vole anlè, gade, se sa m ye m ap fè paske m pase twòp mizè a ti nèg ya. Mwen zanmi, m tande ap di sa, chak jou m leve yon delo bò lèt wi. Kòm m gen move fanm wi. Alò m di w, bon machin pot bay sa ban yo son monnen m di fanm nan ban mwen l. Oh non, li pa nan fè bòlèt moun legliz. Boul la fèt de pa bèt wi. Mèt. M pa genyen non. An m vin bay Jezi. Non, malfwa, m pa ka kont li tou non. Paske moun nan pa nan menm chemen avè w. Si w ta di se yon lòt bagay ou pral fè, li te ka ba w kòb la. Ou pa konnen si moun nan ba w kòb sa pou al jwe bòlèt la. Moun nan te ka jwe l tou. A se gen de wout m chwazi wi, madam. Chak moun ka fè wout pa w. Men pa mande moun nan kòb pou al jwe bòlèt malfwa li pa bon. Rès monnen m wi. Ye moun nan priye. Rès monnen m wi. Èske w pa gen ba li? Men malfwa pa pwoblèm. Mwen chak byen kontan wè w. Jwenn moun avè l. Men si ti nèg la pase fò al di m sa papa. Oh. Loreya m gen. Loreya. Loreya. E vre, gen de loreya. Nathalie se loreya pou l ye. Oh, redi m ap redi sa. Bon, son dènye bous. Depi loreya, Jeti a di son dènye bous l ap ba li pou l al Venezuela wi. Sa w ap di la Betty? Non, sa m di an li reyèl, toujou gen sa. Ou konn wè timoun yo leve de zanmi danfans, epi lè yo kòmanse grandi, lè yo sa k al fè fwaye yo, ou wè de moun sa yo kòmsi de moun yo pa t janm konnen, yo pa t janm rekonèt. E pa vre. M pa swete sa. E pa vre. Epi tou, menm si m ta vin gen yon moun nan vi m, li pa ta vle m zanmi avè l, paske se moun nan ki p ap la, bebe. Ou mèt kwè m. Epi ou mèt fè m konfyans. Epi ou konn kiyès ki Nathalie a. Konnen m pa janm bay manti non, e vre m serye. Ok, wi, m konn sa. Ou pa bezwen fè fanfan jodi an, ou pa bezwen fè fanfan. N ap fè yon pa. Ou tande? Ok. Ann ale. Ale, wi, wi, m prale avan. Ok. Nenpòt jan sa te ka ye, nenpòt moun te ka vin genyen nan vi l. Dè ke li pa valide relasyon amikal nou, sa p ap ka kontinye. De tout fason, fò l konprann sa. Dezyèm règ, nenpòt kote m ye, nenpòt ki kote, nan nenpòt sitiyasyon ke ou te ka ye, m ap toujou la pou ou. Menm si petèt sa ka rive m pa la fizikman, paske ou pa janm konnen. Men menm si m ta mouri, baby, m ap toujou kòm konpayi. Bondye, wè mwen menm? Wè lanmou sa ye. Wè mwen menm? Tande m bebe. Wè mwen menm? Lanmou zanmi m pa fèt sèlman nan bouch pou li fèt kè a. M te gentan konn sa deja, pa vre? Pa bezwen. M pwomèt ou bebe, m mèt fè m konfyans. M ap toujou la pou ou, ni nan bon tan, ni nan move tan. Epi tou, e nou menm nan bouk sa ki pral bay ti jèn yo yon leson ki konn kòman pou yo fè zanmi. Ou konn tande, ou toujou tande Romeo et Juliette, men ka pa nan ti seri sa. Menm si se pa amourez, men kanmenm, se amikal. M vrèman kontan, m vrèman kontan. Wè lè m rive lakay mwen la, an feu va ditou. Talè, nou bliye si se lòt. Nou ret kanpe nan wout la la. Men kisa n ap fè? Oh, se tout, vrèman m kòmanse pwofite vakans lan. E mwen menm? Bon, w ap di, sa w met nan tèt ou la? Sa w met nan tèt ou la? Ou konnen manman levanjil li ye. Li pa t vle pou m te mete bagay sa non. Manman levanjil? Depi kilè manman te levanjil? M pa t konn bagay sa. E pa sa, moun ki pa levanjil se pi antouka, n ap bay rès. Gade li. Oh! Tanperati a vrèman cho la wi. M oblije fè yon ti kanpe anba pye bwa sa la. Pou m pran kèk ti frechè la. Kèt menn. Oh. Ka yon ti piti. Pa ka abòde l pou m wè. Demwazèl. Demwazèl. Sa gen, mesye? Ou ka fè m kado 2 minit? Silvouplè. Bonswa. Salut. Kòman w ye? M anfòm, wi, ou menm? Bon, m panse ke e kounye a m anfòm. Sa k pase? M ka di a gran vwa sa ke m t ap chache a, m sanse jwenn li. Kisa w t ap chache? Se pa l kanpe devan m nan. An pasan, non pa m se Zoe. Non pa m se Fafo. Fafo. Fafo, so, anchantan. Mèsi ou menm tou. Bon, m ka di ke m te bezwen yon matmwazèl oubyen yon madam, so, ki te pou ansenye yon kou pou mwen. M ka di ke mwen jwenn li. M pa kwè sa non. Kòman ou pa kwè sa? Makomè! Oh, vin pale w, vin pale w, kanpe la. Mezanmi makomè, sa gen la? Makomè, m wè w ap vini depi lòt bò twou an dekourajman. Bea ka banm pwoblèm pou sa wi sè m. Kòman Bea ka baw pwoblèm makomè pou w ap mache kòmsi se yon moun ki vle fou, w ap pale pou kont ou wi. Ou wè eta Bea? Si se te ou menm ki te nan plas mwen ou t ap fè plis ke sa. Bea pa bon menm non cheri. Kòman Bea pa bon menm nan makomè? Fò w di m yon bagay, di m li pou m konprann makomè. Ou wè eta Bea kouche lakay la la depi w parèt menm ou menm se kriye w t ap kriye. Kisa Bea gen? Monchè, lòtrefwa m dòmi, mwen wè m ap janbe yon dlo. Pandan m ap janbe dlo a, m prèske fin travèse dlo a, epi grenn sandal goch mwen ale. Kisa makomè? Ou wè grenn sandal goch ou ale? Se di m ap di w. E pa ti koze non makomè, lè w pèdi grenn sandal ou, lè w pèdi dan devan w makomè, ou pa jwenn sandal la? Bondye konnen. Men m goumen, m goumen, m goumen, m goumen. Bondye ki fè nan batay batay sè m, m pran grenn sandal la. Ou genyen batay la makomè. E vre? Imajine w kou sa ke m bezwen pou ansenye pou mwen an. Se paske m wè ou ka fè l ki fè se chwa de ou menm m fè. An palan de sa tou, ou pa gen madanm? Madanm? M ka di wi m pral gen madanm kounya. Sa k pase? Bon m kwaze ansanm avè w. Sa vle di ke ou vle di ou pa ko janm wè ki bò m vle, ki bò m vle antre la, oubyen sa m vle di yo, ou pa konprann anyen? M konprann. E pou konprann m konprann. M t ap santi m kontan anpil menn pou m wè yon bèl demwazèl konsa ap ansenye kè m, k ap moutre m kisa ki lanmou, pou m ap moutre l kisa ki lanmou tou. Sa fè lontan mwen anvi viv yon moman konsa, men m toujou chache, men m pa janm jwenn. M ka di jodi an se limit nan tout sa ke m t ap chache yo. Bon, pou m byen di w, mwen menm depi m renmen yon moun, m damou. Sa vle di depi m damou. Nou menm gason nou gen yon mòd, depi nou renmen avèk yon moun, depi nou fèk wè moun nan, nou gentan damou bagay sa yo, aprè kèlke tan, moun nan ap vin konnen nou te gen madanm. Ou gen batay la. Makomè depi w pran grenn sandal la ou gen batay la. Menm ke se nan boudi makomè w ap gen batay la. Menm ke wè bè a te rive nan bouch lanmò a te ouvè de bra l pou fann pwòp wap pran l. Anben ou vle fè m santi m pa bezwen dezole ankò? Non makomè, se mete fanm nan fanm ou pou chape pitit la. Mezanmi! Sa m pral fè? Si yon moun di m ni de moun di m ni, m ap mete fanm nan fanm mwen. Kounye a m pa ka ap mache dezole. Kounye a makomè ou pa fin ban m rès koze a non. pitit. Lè w fin pran grenn sandal la, kounye a, kòman Beya menm fè konsa? Sa m konnen. Beya m leve, m ap chèche l, rele Beya, chèche Beya tout peyi a. Men tout jounen son Beya k ap ban m pwoblèm. Men jis jounen w tande li kay zanmi l, li sesi sela. M pa janm wè Beya. Se yon timoun wi, pandan m ap vire, m bezwen soti, m ap chache Beya. An an, m gade m wè yon timoun kouri vini, Man Jiji, man Jiji. O, men pitit ou a tonbe lè m ale m jwenn Beya kouche sou fas. Pote m pot Beya vin met kouche devan pòt la wi. Mezanmi, mezanmi, mezanmi. Wè timoun yo, wè timoun, wè timoun, depi wè m. Sa, ou pa janm gen tèt, tèt pa anm sou zèpòl ou vre. Ou pa janm anpè, ou pa janm anpè. Kounya pit la ranje kò pou l mete w nan kouri. Mezanmi makomè yon vye bouk makomè, pa gen yon moun e kal nan bouk la makomè. Yon pakèt malfektè k ap mache tou sal nan bouk la avè yon pakèt vye mouchwa. Kwè poutèt sa, m pale Cheriska, m tèlman sipriye Cheriska, si w wè se pa lekòl li bwal epi m gal pran lari a. An se sè m nan, kòm ou di m, depi m wè m pran grenn sandal la m p ap pèdi batay. Kounya m p ap mache dezole non, m p ap pran lari pou m ap mache tankou moun fou. M pral mete de pye m sou tè a epi pou m bay pitit fi m nan lavi. Se sa pou fè makomè. Fafou, mwen ka di ke mwen tande w, mwen konprann ou. E m te di w sa deja, so mwen pa gen madanm. E anplis, pandan ke w ap pale de pou damou ou fou an, m ka di ke mwen menm jan ansanm avè w, men yon sèl bagay, mwen kontwole emosyon m nan fou ke mwen fou a. Paske mwen fou pou madanm mwen. Mwen fou pou li paske m wè l bèl. Ou konprann? Men m pa fou pou li kòmsi pou m fè jalouzi sòt, pou m ap aji avè l nenpòt ki jan. Ok? Sa vle di ke m panse ke si w ban m chans pou m posede w, ou tou gen mari w. Sa vle di ou pa gen pyès moun nan vi w menm. Ou pa gen pèsonn moun nan vi w. Mwen pa vle di non, non, non. Paske mwen di l deja. Ou konprann? E lè m ap pede di non, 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 mwen vin parèt kòm m se yon moun, kòm m te ka di sa, ou pa gen konfyans nan mwen menm. Bon, m pa rekonèt ou. Se pa yon rezon ke sou wout lan kwaze. Mwen dakò ke ou pa rekonèt mwen. Men depi w ban m chans, w ap vin konn kiyès mwen ye trè byen. E w p ap regrèt ke w te kwaze ansanm avè m. E sesi, mwen se moun ke w t ap chache a. M se moun ke w te reve genyen an. Ou wè fason m kanpe devan w lan? Se pa konsa m ye lè m ak zanmi m yo. Lè m poukò m se pa konsa m ye. Se ou menm ki fè m parèt kolyo konsa. Se ou menm ki fè m pèdi eskanp kanpe m. Bon, ok, ou pa bezwen pale. E m ap bay moun nan bouk la yon leson tou. Mesye o, mwen kòman konnen bagay la fè m mal. Anbyen sè m nan, e devan la m t ap rive, m ap gade pou m ka, si m ka rive pou m ka tounen al jwenn. Enben pa gen pwoblèm non makomè. Mwen dakò sè m nan. Tout glwa pou Bondye. Depi yo di m sa la, m pral fè devan. Mesye o, gad mache fi a tou dezole. Ou wè moun ki gen timoun, ou wè moun ki gen timoun humm kounya la ou kwè se avèk kèk moun li annafè la ou ka wè se vye malfèktè ki ret dèyè lòt bò a wi ki fè aksyon an. Ya Fafou, sa w wè m di yo se konsa, se ou menm ki fè m pèdi kontwòl mwen konsa. Bon, ou pa bezwen pale anpil tout bagay sa yo. Bon, m gentan konprann ou ase, men m ap panse pou ou. Fafou, pandan ke ou di w ap panse pou mwen an, m pa vle mete w an otaj, ou konprann? Men konsa tou, pa pran anpil tan, dakò? Bon, m konprann tout sa w di yo wi. M konprann tout sa w di yo, men m ap panse. Dakò. Bye. Waw! M deja wè sa nan menm wi men. Pa gen deba sou sa non. Wè kanpe m nan la, li itil mwen yon bagay. Ok Fafo. Depi maten, m anba pye rache a la. Men yon patat m pa manje. Men yon patat, si ke m te gen yon vye malerèz. Si ke m te gen yon vye malerèz, sa pa t ap rive m. M lage tankou yon zwazo nan peyi a. Nan bouk moun yo. Jan m wè bagay la ye a la, grangou sa tèlman pike m la. Genlè pito m vire, m vire bò kote vwazen, vwazen ravèt la la wi. M pa rete non. W ap viv avèk. Kiyès ki la? Mwen Luz wi Dadou. Antre non cheri. Oh, dat m pa wè w. W ap viv avèk. W ap viv avèk. Ah, si se boxe, monchè, si se boxe. Ay, ala bèl, ala bèl, ala bèl, ala bèl, ala bèl. Vye konpè m nan. Vye konpè m nan toujou ap fè bèl bagay, bèl bagay, bèl choz. Bèl choz ojouti. Zansèt rache. Sa k fèt? Monchè konpè, se anba m te ye la. M fin chanje ti bèf la. M fin chanje ti bèf la, vwazen. M pa kache di w, m di ban m vire bò kote w la la. Paske, gen yon seri bagay k ap pase nan bouk la, se afè w pou m diskite yo a. Sa gen la, wi vwazen. Lè w ap byen gade nan bouk la, moun yo gade nou, moun yo gade nou sou kò, yo gade nou sou rad n ap mete pou yo di nou tout vye bagay. Tout vye bagay. Lè m di w sa, bagay yo fè mal. Gad nan konsa manje. Non, depi sou jan w wè choz la, ou deja wè se bèl choz. Ou toujou wè bèl choz sa yo ap prezante. Ap ban m bèl kalòt. E pa ti manje non. Mwen sa e. Depi talè yè m ap goute manje sa ya. Sa se kòmsi m pa ta vle rele l, m pa ta vle rele palèt poul non, m ta vle rele l rejim poul la. M byen alèz. Yes. Vwazen, jan m di w la, si nou pa pran byen nan bouk la, tout timoun, tout timoun nan ki vini dèyè nèt ap vle mete nou deyò nan bouk la. Ok, konpè. Se sa menm, kò di sa. E bon, move jan. Wi, wi, ay, konpè. M tèlman ap panse avèk bagay yo, m lwen, konpè. M lwen, wi, konpè. Bagay yo fè m mal, wi, konpè. E kou lè kraze m, konpè, bagay yo pa pot konsa non, konpè. Pandan m te moun isi, se nou menm ki mèt bouk la, wi. Paske lè ke n ap redi nan bouk la, pou nou fè yon chanm kay, potko gen youn nan zòn nan la, non. Se mwen ki bati an premye, ou bati an dezyèm. Oh! Ki fèt mennen w isi a la? Sa k konnen piti. Dat m pa wè fi sa. E pa mwen. Se byen w wè m wi. M sezi wè l wi. Gad jan l vin bèl. Ou wè w ap mache a mwen se premye pitit dat ou pa wè m. Non, ou fè m sezi se m k mete bagay sa la. Ou fè m sezi gad jan pitit la vin bèl. Sa k genyen madanm? M anfòm e ou menm? A pa mwen chè. Kousa w kite bouk la? Moun nan bouk la fè w mal? Moun yo pa fè m anyen pitit ou konnen. E pou ki fè l konsa? Enben chak jou, chak jou chita nan yon sèl kote. Fòk ou al pran lòt van yon lòt kote wi pitit. Bon, kote w te ye? Gad jan manzè vin gwo ah! Ou menm tou ou vin bèl pitit. Ou fè m sezi. Kote w te ye? M te Pòtoprens, m t al fè kèk jou. Kounye a m vini, m di fò m chache wè kote nou ye, ou konnen. E pa paske m fè 2 jou deyò a pou m pa ka chache nou. Gad, gad talè chita pitit ou fè m sezi. Chita, chita. Ou fè m sezi ou menm. Wi. Depi m pa wè w, m panse se yon moun, se yon pwoblèm ou gen avèk moun nan fanmi w, sa fè w kite zòn nan. Non, m pa gen anyen avè yo pitit. M jis rete m di ban m al fon, ban m al yon lòt kote. Epi m ale. Kisa w mennen? Sa w fè? Ah, pitit m la, m poze m, m ap swiv avèk granmoun nan, ou konnen tout bagay. Kòman granmoun nan ye? Granmoun nan pa pli mal non, pale senpman. Granmoun sa yo pa janm pa fè lapès non. Ah, ou konnen yo deja, ou konn kijan de moun sa yo, kijan de moun sa yo. Defwa yo rive nan laj. Lajounen y ap pale, lannwit y ap pale, maten y ap pale. M pa konn jis kilè bouch yo ap sispann fèmen nan. Sa w fè? Sa w fè ou menm? Sa w regle? Bondye wi, m ap swiv peyi a, ou konnen. Ou pa fè anyen? Kòman mennaj ou ye pitit? Ou pa gen mennaj? M te konnen bon timoun ou te ye depi lontan. Kòman ou ye? Kòman sa ye pitit? Konpè, konpè. Konpè! Konpè. Lè m di w sa, depi talè m nan radyo a ye. M tèlman travay jodi a. M pa gen pou boure wi konpè. Manje a bon. Non, manje a bon. Bon, m pa kache di w, solèy sa fout mwen yon tèt fè mal konpè. De je m anvi fè dlo konpè. Konpè, oh, an mwen soti wi. Paske anba raje a pa gen solèy. Ah, konpè, m di w sa, m fè yon pakèt mache. M ta pale de diri a gou. Diri a gou. Men mwen gen bon anpil. Konpè, mèsi wi. Ou janm konnen w bon moun. M konnen w se yon moun de byen, yon moun klasik. Ou di konsa, moun nan bon, w ap pote non. Wi, y ap banm pote non wi. E, wi, y ap banm pote non. Se kounya ou pral banm pote non. Se kounya, ou kraze. Kòm bay mennaj la. Bon, okontrè, m gon bon ti gason la. On ti mennaj. Ah, Kòman fè bagay serye sa ye. Sa k pase pitit? Oh, mennaj sa e pa m li ye wi. Pa m li ye. Li pa pou pyès moun ankò. Aprè de mwen, li pa pou pyès moun ankò. Sa k di bagay sa? Tèlman w kwè nan li? Pa kesyon de kwè nan li. Bon, lòt jou l vin lakay mwen la, l mande m maryaj. M pral marye wi. Oh, men makou pou mwen. Ah, ou vin anreta. Kòman sa? Bea gentan mande m marenn. Oh, enben, l ap w ap gen de marenn? Oh non, maryaj pa janm gen de marenn. Sa k pase? Ou vin anreta, paske m pa janm tande w. E pou m t ap kite marenn, m t ap kite marenn nan. Piske m pa janm tande w. M oblije ba l Bea wi. Hein? Oh, kounye a Bea plis lanmou pase? M pa di sa, cheri. M byen di w wi, ou pa la. Enben, kounye a men mwen, m vini kounye a. Wè m vini, wè m chèche wè w. Talè, talè, m pral di Bea konsa m p ap ka ba l maryaj la fò m gon lòt moun. Oh, sa sa fè? Non, sa pa bon. Wè, ou ka blo l. Sa pa anyen non, e pa granmoun m ye. Ok, lè pitit la m a ba w mari. Oh, enben kilè pitit la gentan nan kouti la? Wi, konpè, se kounye a w pral monte non. Li pa t ko janm pote m. Li pa t ko janm banm pote non. Se kounye a w pral monte non. Sa konpè? Sa konpè, ou pa move moun konpè. Bon moun ou ye. Bon moun. Konpè. Bon moun. Bon tout granmoun nan zòn nan ye a. Granmoun nan zòn, tout granmoun wi. Nèg isit, nèg isit de fyèl. Nèg isit de fyèl. De fyèl. Nèg isit de fyèl. Se nèg isit la banm pote non sa wi, granmèsi. Nèg isit de fyèl. Konpè, mwen ta di nòmal, men kounya w ap kriye nèg isit gen fyèl. A konpè, a mwen di konpè nou toujou. A konpè mwen non. Konpè! Mwen non konpè. Konpè! Konpè! Bibè yo bibè l konpè. Konpè bibè yo bibè l. A konpè, pa pale bagay sa konpè. W ap bwè dlo? W ap bwè dlo? Konpè! Menm ya la m pa ka bwè dlo. Se bwè dlo sa se kraze mi ka. Ou ka desann dan son monchè. Ah monchè m poko ka desann. Konpè, ou pa vle pou danse m desann la. Ou pa janm rive la pou m ka desann. Jan m di w ya ya, ou te vin di mwen ya, se ti diri a ya m t ap kase dwèt li ya. Kounye a ya, fò m rive anba nan ravin an. Konpè, kounye a m lòk, ou wè kote m ye a la, kounye a m lòk la konpè m poko ka desann. Anben konpè, anben konpè. Konpè m poko ka desann. Ban m bò ti men. Konpè, ban m bò ti men. Konpè, m ap poze mwen kado nan ri. Ou mèt ale konpè. Ase a fò konpè. Anben konpè. Jou konpè se fè travay ou konpè, kontinye fè travay ou. Jounen yo pi bèl. Jou pa jou. Ou pa janm konnen? Oh hey cheri. Hey pa di e pitit la ki gentan la ki fè w gentan pral marye a? Non, se pa pitit. Sof ke li mande m maryaj la san atann, menm mwen m pa t konnen. Èske w santi maryaj sa ap bon pou ou? Bon, m pa konnen si l ap bon. Mwen, an mwen menm m ta vle pou l bon, men m pa konnen si l ap bon ak si l pap bon. Anpil fwa, yo konn ba w bon figi. Epi kou w marye a, tout bagay chanje wi pitit. Oh, cheri, depi w wè l vire twonpe m, m ap tye l wi. Hein? Depi w wè l twonpe m, dayè m gentan di l sa, m pa nan bagay twonpe. M pa dakò moun ap twonpe m. M pa dakò m gen yon mennaj a 3, ni a 5, ni a 2. Mwen sèlman k dwe la. M pa dakò moun ap kwense moun nan. Mwen sèlman k dwe la. Èske ou menm se sèl li ou gen? Bon travay konpè! Konpè kontinye wout ou. Bon travay! Veye pou zòtèy pye dwat ou pa frape devan. Gad ale. Gad ale l! Gad ale w konpè! Konpè gad ale w! Konpè kraze m konpè! Non se a la! Non fò mwen pa konnen konpè! Pou di mwen kote nan minit la. Pou m vini, ou chita la, w ap bave, w ap tete yon manje. Mwen ta ban m kalòt. Ou ta di se pen ki fèk sot nan fou. Kouman se fè sa, kouman sa ban mwen? Kouman se fè sa ban mwen, kouman? E ou panse bagay la fini konsa, kouman? Ou panse la fini konsa, kouman? Ah! Nèg isit, nèg isit gen fyèl. Konpè, yo rele w ravèt. Sa vle di, ou moutre m ou gate grangou m nan vre. Tonnè kraze m vant mwen plen kounye a konpè. Vant mwen plen, ouvri vant mwen konpè. Ah! Sèl ti grenn mennaj la m gen. M pa gen de, m pa gen twa. Sèl li sèlman m gen. Men fòk ou pridan. Pafwa la, wout, pandan se tan ou di m ke mennaj ou a se yon bon mennaj, men pa di tout zanmi w ke mennaj ou a se yon bon mennaj. Paske gen moun ou pral di sa la, yo pral chache pran nan men w, ou konn sa? M konprann sa w di a wi. Men m pa janm di, ou konnen m gen zanmi isi a, apre de ou menm Abi a, kiyès ankò m pral rapote afè m? Ebyen pitit, fè sa w ka fè. Gade kòman sa ap ye, men konsèy m te ka ba w, pa kouri marye kounye a. M t ap konseye w pou pran san w, pou pran tan w, pou gade kòman relasyon an ap ye, apre sa pou nou ka marye. Men m p ap tèlman rete non, paske m gentan fè anpil tan la avè w. Oh, kounye a w vini m pa janm wè w? Non, ou konnen gen moun yo m pa ko wè yo. M annik vini epi m tou, yon sèl moun nan m te gentan wè. Besi m te gentan wè epi kounye a m di ban m vin chèche w. Kounye a la ou pase wè Besi w avan mwen menm. Non, nan wout la m te rankontre avè l wi. E pa menm pou jodi a non. E pa pandan m ap vin la kounye a non. M te wè la bagay te gen lòt jou. Mete w deyò? Mete m deyò non. Oh. Ou pa wè fi sa a? Non men pitit jodi a men ou wè. Kounye a la. Woy! Si papa m te la, li ta byen wè w. Dat l ap mande pou ou. Enben, yon lòt lè papa w a wè m pitit. Enben, dakò yon lòt lè. Wi. Oh Bondye. Pitit la konpoze la, m pa ko konn sa m ap kite pou li. E lè l vini, m wè l vin pou li. Sa fè se pran mi ta di yon bagay nan lari a. Mezanmi cheri, dat ou pati la? Monchè, konnen w pa konnen mwen k ta pou di w la. Eh cheri, ou pati ou pa janm vini. Ebyen se pa nou cheri a. Ah, kite m kanpe. Ebyen se ou. Talè, Jessica poko vini. Jessica poko vini, e kounya m ap plen la, m ap di kisa. Cheri, ou pa tonbe wi. M p ap tonbe. M gentan pran madout lachèz la. Monchè, sa k pase la? M pase anba. Ou konnen se sèl espwa tifi a m te gen, m te bay kenbe. Se kot yon zanmi m soti la, pou m wè èske m te ka jwenn yon 400 pyas prete nan men l. Lè Jessica sot konpoze a la pou m ta fè yon dlo sal kite pou li, an verite di m bay. Men cheri, jiskilè Bondye ap di yon mo pou nou nan sitiyasyon sa nou ye a? Enben, e nan lari a. Dayè, se sèl espwa nou gen la, se Jessica kite. Wi, sèl Jessica nou gen la. Sèl espwa. Se tout sa nou gen, nou envesti l nan Jessica. Aji, m pa konprann ou. Son travay nan men w wi. M wè mete w tankou ou pral nan èpòt. Ou pral fè foto. Poukisa? M wè w mete w byen fre konsa. Kote w prale? A di paske m granmoun nan fò m lage kò m se kòmsi e vye granmoun ta ye la. M pa nan bagay m pa nan bagay avè w non. Mwen si m vin yon vye bannann mwen anndan fò w ka kale l wi. M pa nan sisi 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 non. An mwen sa fò m mete w nan eta sa a? A di kounya la mwen pou m mete m nan menm eta avèk ou? Travayè m ye. Pa kesyon travay fò w fre. Ou gon bèl fanm nan men w konsa epi kounya w ap mete w nan eta sa kounya mwen pou m mete m nan menm eta ansanm avèk ou? Kounya pou nèg yo pral wè w, w ap mache tèt moun w ap danse kounya lòt nèg pral wè w. Tou nòmal cheri, si w pa bon pou mwen yon lòt nèg ap pran w. Mwen vye boumboum m pral achte pou ou lòt semèn nan. Oh! Pou ki m pral achte boumboum an? Pou ou. Enben sa se pou mwen ou pral achte boumboum an sinon pou mwen ou pral achte boumboum sa a? M pa konprann ou. M pa renmen lè w pale w ap lonmen non manman m nan non. Manman m met fout lè mòl yo ka fout kase kou wi. L ap kase kou paske li pa an afè ansanm avèk mwen avè w li an afè. Se ou k ap anmède l. Mwen k ap anmède l? Si manman m te tchwe m, ou pa t ap fout jwenn mwen kounye a. Oh! Sou ki mwen pral fout sa la, gad on frekan. An nou kite vye bagay. Manje. Sa w gen la? Talè a la, ou konnen, m ap pouse kabrit nan bwa bannann yo. Kiyès m wè vin kote m? Nèg ki pi mal lòt bò a vye san fanmi. Tou imilye a wi. Oh! Epi cheri w ap pale konsa, poukisa w di sa? Non, fò pa di sa. Bondye bliye san fanmi. Oh! Kounye a la cheri pou m di w, se vre, se t al nan egzamen filo, men lè l fini cheri a, se yon lòt pwoblèm ankò wi. Fò nou gon lòt kòb pou nou al depanse pou jenès la pou l al aprann yon metye. Wala. Si nou pa pral aprann yon metye la, 20 misye atè nou fè wi. Wala. Se pi gwo chay la sa. Pi gwo chay la, bon, men sa m ta renmen, se priye Bondye pou Cheriska ta pase sèlman. Wi, depi Cheriska. Paske depi Cheriska pase, nou pa ka kite l. Bon, si se te yon mò nou te gen atè, èske nou pa t ap fè yon jan pou nou antere l? Wi. Nou t ap fè yon jan pou nou antere l. Enben, depi l pase la, m wè lavi l la la kot moun mwen yo, moun mwen yo ap vrèman kontan. E pa ti gason a Mina a te la? Wi, li anndan la, manman l la tou wi, li genlè parèt la. Wi, mwen misye mwen kwè t ap fè m konnen l la. Manman l la tou, manman l t ap dòmi, li t ap dòmi mwen kouche kote l la. Kite kantik, pran priyè. A kiyès ou konnen m sot kwaze la? A malfra. M kwaze a malfra bò kote l konn ap fè bay tabak la. Mezanmi, Liline. Mwen malfra pou yon seri de tel bay lo bwa bannann pou l al fè tabak. Men monchè, ou konnen tabak la vann ane a. Monchè, l ap prepare pou l fè tabak. Kounye a la, oh, li di m konsa, oh, oh, ti nèg nan sa nan egzamen an. Li di, monchè, bon, konsa tou. Men wi, ti nèg pa m nan tou. Men, ann goumen paske nou menm nou goumen anpil pou timoun yo rive la. Kisa w konn malfra di? Malfra di, oh, mwen menm, pitit mwen pa ka pa pase nan egzamen. Pitit mwen se li k ap loreya pou Latibonit nan egzamen sa a. M di, sa k pase? Malfra fè m konnen lè ti nègè la pran nan egzamen an, li fè gwo seremoni a ti nègè. Kisa? Se yon timoun pou malfra pa wont, li fè seremoni avè l lè fi l ap vin di Li di m li fè gwo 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 seremoni, li rele manman manman l, li rele manman papa l, li rele lwa nan peyi l, li rele lwa nan bitasyon l. Malfra di m li fè gwo seremoni. Malfra fè sèman li di ti nègè, ti nègè la k ap m di oh. Malfektè sa, sèl nan bagay sa yo malfektè sa kwè. Kounya e sa m di w wi, m di w gen moun menm ke w pa sipoze pale avè yo. Kon jan li pa konn lajounen, li pa konn lannwit non. Cheri pa di sa. Kòman pa di sa? Pa di sa. Sa fanmi gen lamann pou li. Ou gen dwa di Bondye bliye l epi Bondye pa bliye l. On gode diri 3 fwa yo bouyi. Kim diri a fè lwil wi. Enben ou menm tou lè w gen sa w konn ou pa ba li tou. Lè w wè moun nan li menm li nan eta sa ou menm ou sipoze ba li. Mwen travay, m travay. Menm lè w travay cheri, menm lè w travay. Bagay sa epi tou, ba e pa, ou fò pa pale nenpòt kijan. Ou pa pale nenpòt kijan cheri, fò pa fè sa. Mwen, si m nan eta moun sa yo, e klowòs m bwè, m tchwe. Moun sa yo mouri, yo pa konn antere. Oh, m tande oh pitit li pral nan egzamen, m de pitit k ap loreya. Loreya pral antre nan lakou moun sa yo? Ah cheri, pa di sa, pa di sa, frape lestomak ou. Ah ok, ou di m frape lestomak. Non, menm sa di, lè m di w frape lestomak ou a, sa vle, poukisa m di w sa? Ou gen dwa di konsa epi li menm li pa ka gen loreya epi l genyen. Ki bò? Li menm. Epi e paw la ou menm k ap pase mizè la, ou pa menm ka reyisi anyen. Ki bò? Cheri, pa di sa, pa fè sa. M ap di w, cheri, mwen m gate misye, m gate la, m gate la, m gate san fanmi. Mwen m di, se mwen pou gen loreya. M depanse plis kòb ke san fanmi. Ou wè sa menm yon ti tè, m te tè l al vann pou pitit li a. E pwofesè tou imilye nèg sa a wi. Menm chèz yo pa bay san fanmi non. Ou menm dèfwa tou ou rete ou menm malfwa sa. M pa konprann ou menm non. Dèfwa ou rete ou pale vye koze nan bouch ou ki sot nan bouch ou, nenpòt pawòl ki sot nan bouch ou w ap di l. Moun nan se menm moun li ansanm avèk ou wi. Li gen dwa nan yon move eta ou menm si w gen ou sipoze bay moun nan. Fò pa fè sa. Fò pa fè l, m pap avè w menm. M pap avè w. M pap avè w. Lè moun Joseph Joseph lage moun yon lòt kote wi. Ou tande? E ou menm ki bò yo te lage w menm? Ou pa depi w siyen Joseph ou pa gen ras. Mwen e Pyè m ye wi. Ah Pyè w ye? Wi Pyè Jan. La fanmi disip yo m ye. La fanmi disip yo ye li menm kisa l ye li menm? Ah monchè. Sa fanmi mouri. Li mouri deja. Monchè m pa ka m pa ka m pa ka tande pawòl ou yo menm. M pa ka tande pawòl ou yo vre non. Monchè. Dèfwa lè w rete w pale lèd. Monchè m pa ka ret tann ankò pou m wè Nathalie k ap antre nan lakou m nan an souriyan. Pase jan m voye l la. Cheri m ap kontan anpil. Oh jan m voye l la. Oh 7 lwa wi m voye akonpanye Nathalie wi. N ap kontan cheri. Lè m di w m ap kontan, hey! Lè m ta wè pitit fi m sa pase. E pa ti kontan m t ap kontan bebe. Malfwa pa jan de moun pou ke w te pale avè l. Lè yon moun w ap pale avè malfwa, l ap konn se menm ou ye avèk malfwa. Non, banm di w, moun nan se moun li ye tou. Nou pa ka inyore moun nan. Paske le salut est personnel, chak moun gen wout pa yo yo ka fè l. Madan malfwa e levanjil li ye wi. Li di l levanjil cheri. Non, tande, moun pa ka pran non Bondye pou ap fè l pase nan betiz. Pandansetan, m di men kot madanm ou te? Li di mwen madanm mwen kanpe, li nan men l l ap tann ti nègè a pou l al pou l al lapriyè. Mwen m pa konn al lapriyè, se dayè mwen gason m fè seremoni a pitit mwen m voye l ale. Mwen menm cheri m di malfwa pa moun pou pale avè l, malfwa fò pèdi repitasyon w nan bouk la. Non, ban m di w yon bagay. E cheri, ban m di w, ou pa pran nouvèl sa? Pipi! Pipi, kòmè, kòman sa m sa rele kò? Kòmè Zizi a. Yeah! Tèt la byen mal wi. Sa k pase? Cheri, m pa ka fin konnen kisa k ap pase nan bouk sa. E sa k fè m di w evite malfwa. Paske w pa janm konnen si se pa travay malfwa li ye. E sa wè, sa ka mete sou do moun konsa. Men tou. E se sèl li sèl malfektè nan bouk la. Li pa fè l. Ti nèg sa, Jiji genyen an, ou pa tande l ye tou wi. On ti nèg k ap mache avèk tèt li anlè doubout doubout dèyè ti gason. Ti nèg sa, de wè, wè Jiji, Jiji ap pote avèk ti nèg sa, si l pa pote l ap mennen. Cheri, enben la, li jwenn. Li jwenn. Se menm ke timoun nan te nenpòt jan l ye a, gen bagay ou pa dwe fè. Ti bit la la byen mal, si w tande rèl la, ou mèt konn se kay Jiji. E nan bouk la bagay sa pase la. Men nèg sa son mal kraze li ye, son frekan li ye. Men cheri, m te bouyi 2 patat wi, m sot pa pral manje youn epi w ap kite youn pou Cheriska. E pito kite l pou Cheriska, paske mwen nou e granmoun ye m ka kenbe. Nou granmoun ye m ka kenbe. Granmoun ye tan non, m pa ale. Granmoun, jan w di a la, granmoun ye m ka kenbe. Kite l pou, kite l pou ti nèg la, tande. Paske li menm l al lekòl, mwen nou la, n ap fè sa nou vle. Enben bon, m ap gade si l kwit nan dife a. Gade si l kwit, mwen m chita dèyè kay la, tande. Enben oke cheri. Si w wè l kwit, w a koupe yon ti moso pou mwen. Enben oke. Sa pou Cheriska, tande. Oke cheri. Oke nègès m nan. Dakò. Paske lè m ap fè yon seremoni ou menm pa priye. Oh, kòman, kounye a wè la ou vire nan lòt plas la. M pa konn avè w la non. Ebyen chak jou m di sa, m di pran bib la pou chire l. M pa konn nan mwen non. Ou gentan gate san m la wi. Afè bib ou a, e pa nan lakou m nan w ap pwomennen w afè, w ap di. Ou menm ki pap la, ou menm ki pap la. Bib la li sipoze nan men m chak jou. Nan lakou m nan la. Gade lè li wi. Ou wè m fè 3 chanm kay? W ap konnen. Kounye a m ap pran, m ap. Ebyen tout moun ki, ou fè 3 chanm kay la, ou konn nan kisa w te fè 3 chanm kay la? Di m non, ou konn nan kisa w te fè l? Byen manman m. Se pa Bondye ki te ba w byen ki yo t ap fè fè l. Wè. Si e pa Bondye k ba ou l. W ap lonmen non, w ap pale avè m, pa lonmen non vye Bondye w la. Pa lonmen non vye Bondye non, anndan kay la w pa pye cheri. Ou menm k ap soti anndan kay la w ap ban m kay la. Anben, se yon sak atè tou ye. Se yon sak atè, se yon sak manmi li ye. Ou miyò pase w. Pase ou gon mòd, sa kou w sot nan jenou an, lè m ap manyen w, o, m sot nan priyè m, ou kite m menm bagay menm. W ap fè menm, w ap fè menm wout ansanm avèk mwen, si w bezwen fanm, w ap fè menm wout ansanm avèk mwen pou m ba ou l kòmsadwa. Paske se sa Bondye di. An se yon jenn gason m ye wi. Djòpò, m pa ba w lanmèd. Sa m ba w regle pou mwen? Sa m ba w regle pou mwen? Kisa m ba w regle pou mwen? Ou menm k ap kite kay la, ou menm k ap kite kay la. Dayè m pako marye ansanm avèk ou. M ap pran yon moun pou m marye ansanm avèk ou. Se yon timoun m gen ansanm avèk ou. Se yon pitit m gen avèk ou. An, tout fanm sou mwen wi. An kounye a si m kouche nan kabann avè w, m ap manyen w, fò pouse mwen. Mwen m pa konn kote Bondye ta prale non, li se anba yon trap sa l te mete m non mwen menm. M pa konn kote m ta prale non mwen menm. Se byen m yo te wè, se manman m yo. Pou papa m yo te wè, ou te vin nan bokit ou, pou vin plen dlo. Ki moun sa? Ann ale. Fè wout ou non. Ann ale. Gade lè li son bagay sa. Ale, ou mèt ale, m dèyè. Ou mèt ale. Ou gentan gate san m la. Se pa m ki mete w nan eta ye a wi. Lè m ki mete w nan eta ye a. Ale, ale pou mwen tanpri. Gade eta li, gade li. Ki bò m pral avè w? Son la. Wè, gade wè. M krache atè a. Si m pa jwenn ou. Dèyè m nan la pou m kite prive lakay la pou antre. Oh. Menm lè m pa marye ansanm avèk li, si l pale avèk kòm m ka tande. M prale kantmenm wi. San lavè jak de bwa, grimas sa. Yeah. Oh, sa k pase la? Kòman fè kou m parèt la? Kòman? Oh. Ban m mete ti bagay sa nan tèt ou. Sa k pase la? Eh, sa k pase la? Oh! Kalme w. Gadon tenten. Anben, bouk sa pa vin pou jwe. On sèl grenn pitit mwen an, depi lòt jou yo jete l epi kounye a l ap rele anmwe pa ba l ankò. Se oke. Bat kò w fò. Kote w?